Ala wont! Ala wont! Ala wont! Mateli! Ariel! Ala wont! Mateli! Ariel! Ala wont! Waw! Mesye! Ala wont! Nou pa fè nouvèl, nou pa gen radyo lakay nou, nou pa fè mesaj. Ala wont! Mateli! Ariel! Ala wont! Ala wont! Nenel Cassy! André Michel! Ala wont, Majorie! Nou pa fè nouvèl. Nou pa fè nouvèl. Ala wont! Nou pa vwayaje. Nou pa wè jan peyi ki sosyal, peyi ki respekte moun, jan yo respekte moun, jan yo respekte peyizan yo a. Mateli, Ariel, ala wont, Nenel Cassy, ala wont, André Michel, ala wont. Don Kato, ala wont. Ala wont. Oh, mesye, nou mechan vre mesye. Nou mechan. Nou mechan mesye. Gad kòman n ap depeyize yon peyi mesye. Nou pa fè nouvèl. Hein? Nou jwenn lòt kote ap vini ban nou bakòp. M toujou ap di sa tou. Mwen toujou ap di sa tanzantan. Mwen di mesye, olye ke nou pa ka dirije Ayiti, ben yon lòt peyi fè fòs. Hein? Desandan nou se Afriken nou ye. Ben Afriken dirije Ayiti, ala wont. Mwen te di sa deja. Kòm mwen sa ap soulinye. Ala wont. Michel Martelly, André Michel, Majorie. Waw! Ala wont. Mesye m avè nou la kounye a mesye. Nenel Cassy. Tout lòt nèg k ap vòlè yo. Mesye, ala wont. Hein, mesye, ki santiman nou genyen? Ki santiman nou genyen? Ki santiman nou genyen? Bitelòm. Bitelòm, Lanmò 100 jou. Babekyou. Ou di ou nan lin pèp la, e pa vre non men, ou metrize pèp la men. Hein? Mwen te vote w men, gade sa n ap remèt mesye. Se pa sa yo mesye. Lè m konn wè w ap filme, w ap di w ap fè misò revolisyon, Jenèf an fanmi ap bay. Mesye, e pa vre non mesye. Sa nou fè a, e pa bon mesye. Ala wont. Ala wont. Ala wont. Oh, ala wont. Tout gang vole bagyè. Mesye, ala wont. Ala wont. Nou pa vwayaje, mesye. Nou pa fè nouvèl, mesye. Hein? Tandiske Ayisyen kite Ayiti, y ap sove lavi yo, kounye a, n ap bat pou nou mete delegasyon pou nou fè yo retounen. Ala wont. Nou bezwen pou nou souse yo ankò? Ala wont. Izo, kite sa w ap fè a, menn. Ala wont. Bondye bezwen w. Mesye, nou pa fè nouvèl. Lè nou kenbe yon lapolis, nou mete lapolis ap travay, lè nou gade lapolis ap travay pou gang. Ala wont. Ala wont. Ala wont. Ou wè m ap di nou mesye, ou wè nan peyi Chili, ou wè nan peyi Chili n ap viv la mesye, lapolis, yo respekte peyizan, yo respekte moun k ap mache. Ok, si yon lapolis fè yon bagay kounye a, si w wè yon lapolis fè yon Ayisyen yon bagay kounye a, se paske y a kopye sou nou. Se sa n ap fè pèp Ayiti. Se sa n ap fè pèp la. Se sa. Minm Sendomeng tou. Nou tande n ap di Sendomeng move, move, move. Mesye, ala wont. Sendomeng pa move non, mesye. Se nou menm ki mete nou nan eta sa yo, mesye. Sendomeng pa move non, mesye. Sendomeng pa move non, mesye. Imigrasyon Sendomeng pa move non mesye. Gade, konfonde nou byen mesye. M ap di nou byen. Tande byen. Ou wè, si nou t ap mennen Ayisyen ki fèt Ayiti yo, nou menm ki se moun Ayiti, ou wè, m ap di nou byen, si nou t ap mennen nou byen, lòt peyi pa t ap maltrete nou. Mwen toujou di sa. Ou tande? Mwen toujou di sa nan tout mesaj ke mwen toujou ap lanse. Ou tande? M ap di w, n ap di Sendomeng move, m ap di nou byen. Se nou menm ki pa renmen tèt nou. Oke? Sendomeng wè nou pa renmen tèt nou, yo tou ap maltrete Ayisyen. Oke? Ou wè Chili ankò, m ap di nou ankò, Chili, yo te renmen, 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 renmen Ayisyen. Men dèske Chili wè kòman dirijan nou yo ap trete nou, ou konprann? E pa Chili sèlman, tout lòt peyi, oke? Tout lòt peyi. Se menm jan yo wè, jan dirijan nou yo ap trete nou yo, yo menm yo trete nou konsa tou. Oke? Gade, pitit ou ap mande ou yon pen pou pran yon wòch pou ba li. Kote sa soti? Sa pa soti nan renmen mesye. Ala wont. Mesye, si nou pa chanje mesye, li pap bon pou nou mesye. Si nou pa chanje, li pap bon pou nou. E, m ap fè nouvèl. M ap kwè tout moun ki sou rezo sosyo, al gade mizik mwen yo. Al gade mizik mwen yo. Ok? Branche. Branche. Al gade mizik mwen yo sou TikTok, sou Facebook, sou Instagram, Twitter, hein? YouTube, Facebook, tout, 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 tout an jeneral. Mwen pa pale pyès moun mal. Mwen di sa w ap fè a fòk il faut que pou kite l sa w ap fè a. Ok? Ala wont. Renmen èdmi w. Renmen èdmi w. Si w renmen èdmi w, si w rayi èdmi w, di m ki rekonpans w ap jwenn nan sa? Ala wont! An, lè m ap gade pastè Gregory Toussaint, li vini vin fè bèl travay sa a pou nou, enhen, nan tout lòt peyi ki epi fè peyi respekte nou, kounye a, on pakèt sansal, ou konprann, yo bezwen pou yo kidnape nou, y ap di nou sa pastè Gregory Toussaint ap fè a pa bon. Ala wont! Hein? Se sa ki sosyal la wi. Se sa ki renmen an, se sa Bib la di. Renmen pwochen w, menm jan w renmen tèt pwòp pa w. Ala wont! Nenel Cassy, Martelly, Ariel Henry, PM nan. Ala wont mesye! Ala wont! Hein? Ala wont! Ala wont! Mesye! Se nou menm ki fè peyi a pa ka mache a wi. Tout sansal sa yo, m bezwen pou tout yo soti an Ayiti mesye. Oh! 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 Ala wont! Ouvè je nou mesye! Ouvè je nou mesye! Je nou bouche, je nou bouche ak labou. Ouvè je nou, je nou bouche ak labou, nou bouke. Ala wont, nou bouke, nou bouke. Je nou bouche ak labou. Ala wont. Ala wont. Woy, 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 woy. Mesye, m tèlman wè yon nasyon pa gen wont konsa. Laplipa nan yo, e pa nou tout ki pa bon, e pa nou tout ki pa bon. Hein, e pa nou tout ki pa bon. Gade, gade Toussaint, pastè Toussaint, hein? Hein? Gade pastè Gregory Toussaint, gade kisa li vin pote pou nou, kounye a la se move, se nou di l pa bon. Hein? Pou nou di l pa bon. Hein? Kòm mwen pastè. Ayayay. Pastè pa janm dekouraje tande zanmi m. Pa dekouraje zanmi m. Pa dekouraje. Se sa Bib la di w. Ou mèt wè y ap pale w mal. Tande, ou mèt wè y ap pale mal benediksyon pou ou. Ou mèt wè y ap kritike w benediksyon pou ou. Kèlkenswa sa yo ta fè pou ou, kèlkenswa sa ènmi an ta fè pou ou. Ou konprann? Wi. W ap rete konsa, l ap tounen tankou yon gwo papou. Lè w pase retounen ou pa jwenn li ankò kote li te plase a. Yo tout ap disparèt. Yo tout k ap fè lemal, yo tout ap disparèt. Ala wont! Ala wont mesye, ala wont! Hein? Ala wont pou yon bishop vin fè yon bon travay konsa, pou vin retire salte, pou vin retire gwo bout bwa fatra, labou ki nan zye nou, malozye ki nan je nou. Mesye genlè nan mouda nou wè mesye. Èske nan mouda nou wè? Hein? Èske nou nan mouda nou wè Ariel Henry ou pa gen wont menn? Ou pa gen manman, ou pa gen pitit, ou pa gen madanm? Hein? Ou pa gen madanm, ou pa gen pitit? Hein? Kòman w santi lè yon pitit mande w yon pen pou yon pran yon wòch pou ba li? Ala wont menn! Ala wont menn! Hein? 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 Di m! Di m Ariel Henry PM nan, avè w m ap pale, èske w pa gen manman, ou pa gen pitit, nou fè kombinezon, gade kòman nou tiye yon prezidan ki pou vini pou chanje yon peyi, nou tiye prezidan an, hein, nou tiye prezidan an, hein, apre sa nou di n ap fè peyi, hein, n ap di l jourèm prezidan Jovenel Moïse kite peyi a, e pou jodi demen n ap bon, se sa nan la nou bon an. Se la nou bon an. N ap kraze zansèt nou yo, n ap kraze pòv malere yo, n ap peze yo, hein, epi nou di n ap ouvè zye yo. Ala wont, mesye! Hein? Ala wont! Al gade mizik mwen yo, al gade mizik mwen yo. Gade mizik mwen yo, n ap gade m. Hein? Al gade mizik mwen yo. Ale sou YouTube. Menm jan lè m fin la, m lanse, m fin lanse link sa, n ap wè tout link mwen, n ap wè kòman m rele. Ok? N ap wè kòman m nonmen, n ap wè kòman m rele. Mesye nou, mesye fòk nou kite sanwont. Hein? Se pa la. Ban m poze nou kesyon. Gade. M ap poze nou kesyon byen. Poukisa yon moun fè yon gouvènman? Poukisa yon moun pran yon pouvwa? Hein? Kisa nou vin defann nan pouvwa a? Kisa nou vin andire nan pouvwa a? Kisa, poukisa yon moun moute yon pouvwa? Di m, èske pou chanje peyi? Èske pou vin vòlè? Di m nan yonn nan de sa yo. Se pou chanje peyi, pou vin tchwe moun, pou vin tiye moun, pou vin fè vyolans? Se sa a nou bezwen vin fè? Se sa nou bezwen vin fè? Hein? Tandiske yon prezidan vini, l ap travay nòmal, Jovenel Moïse te koumanse fè yon pil bagay, nou vini nou detwi lavi l mesye. Men mesye lavi nou ap pase mal. Hein? Lavi nou gen pou l pase mal. Yo toujou di sa yon moun tante pou manman ou pou bèlmè ou. Se li k ap ouvè, k ap rive tèt pwòp pa w. Sa w tante pou manman w tou, se li k ap rive. Non, e pa sa w tante pou manman w non. Sa w tante pou bèlmè w, se li k ap rive manman w. Sa w tante pou manman w, bèlmè w, se li k ap rive w. Ala wont mesye! Hein? Martelly, ou pa wont Martelly? Avèk PM Ariel Henry, Martelly, hein? Pou vini pou bay yon nèg konsa, ou konnen nèg la se yon nèg plante bannann, hein? Ou konnen se bannann li te konn plante. Se pa vre? Ou konnen se bannann li te konn plante. Ou wè nèg la konn byen konn travay. Hein? Tandiske nèg la te pale vrèman, li pa manje pwa, li p ap kaka pwa. Hein? Poutèt sa nou retire, nou detwi lavi l. Paske nou wè l ap fè yon bon bagay. Ban m di yon bagay. Ayisyen pa janm fè anyen ki bon. Hein? Ayisyen pa janm fè anyen ki bon. M ap ban nou yon istorik. Hein? Te gen de moun ki t ap travay, yon blan, yon ayisyen. Travay, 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 travay. E tan l ap travay, l ap travay, l ap travay. Kounye a, yo mete dlo. Yo di, se poutèt sa menm nou nan lesklavaj. Yo di, chak moun pran yon pake pou n ale. Ayisyen parèt, li pap, li leve yon pake. Lè l leve pake, li wè pake a lejè, li mete pake a atè. Li fap, li leve lòt pake a, li wè pake a lou. Li pran pake lou a, li chanje sou do l l ale. Enben blan an vini fè pap, li leve pake a, li mete la sou do l l ale. Lè yo rive, Ayisyen lè rive yon pakèt bout fè li jwenn nan sak la. Lè blan rive, premye pake Ayisyen an te leve a, annik an dola. Dola, dola, lajan. Anben se poutèt sa menm mesye, nou gen kè di sa yo. Konprann? Se poutèt sa nou gen kè di. Nou pa vle chanje. Si nou pa chanje, mesye, li p ap bon pou nou. Li p ap bon pou nou si nou pa chanje. Hein? Si nou pa chanje, mesye, li p ap bon pou nou. Bishop Gregory byen vini pou l chanje Ayiti. Nou pa t konn se pa t Bondye menm ki voye l. On pakèt malandren, on pakèt sansal ap vin pale mal de li menm. Anben kounye a se legliz pwotestan, se legliz kounye a ki avè nou. Se legliz kounye a k ap pale ansanm avè nou. Se pa ti inosan yo. Epi sa Bib la di tou ankò, kenpòt moun ki ta gade Bondye nan je, gade w gade Bondye nan je, w ap tou mouri. Se menm jan nou menm, Pastè Gregory, nou ta pale mal, nou tou kondane a mò. Nou tou kondane a mò. Pase mesye, fason ke n ap viv la mesye, fòk nou degaje nou pou nou soti nan sa nou ye a, fòk nou ini nou ansanm. Tande byen. M pa vle pou pyès moun fè pyès moun mal an Ayiti. Tande byen, nou pa vle pou pyès moun fè moun mal an Ayiti. Ou wè Ariel Henry? M ap mande lè polisi, silvouplè, kite pèp la pase men pou yo pran Ariel Henry, pou yo bèy yon bwa kale. Mesye pa tiye l non, bèy yon bwa kale pou l respekte moun. Pou l respekte moun, pou l wè tout sa l ap fè yon moun, kou a boule. Ok? M pa di nou tiye l. Fout l yon bwa kale, fout l yon bwa kale pou l respekte moun. Mesye lè polisi, kite pèp la pase pou yo pran Ariel Henry. Pou l bay nan ki kondisyon li te voye tiye prezidan Jovenel Moïse, lanbisyon, tantasyon, radiyès. M pa ba w manti, ou wè si m jwenn ou Ariel Henry PM nan, mwen menm k ap pase yon tap. Yon tap m ap ba w, m ap tape a. Sa m ye? Ou konprann? M ap ban nou konsèy, m ap preche nou pou m di nou kite sa n ap fè a. Si nou pa kite sa n ap fè a, gran jou a pre rive. Bondye pral poze w kesyon. Nou fè pèp la sibi twòp. Nou fè pèp la twòp. Pèp la pa kapab ankò. Pèp la bezwen dlo, pèp la bezwen manje pou l manje. Mesye, lè n ap gade nan lòt peyi, mesye, men se mwen k pou ta di nou. Mwen ka di nou konbe peyi m pase. M pase nan anpil peyi wi. M pase nan anpil peyi wi. M pase nan anpil peyi pou m rive kote m ye la a. M pase nan anpil peyi. Fòk nou respekte moun dabò. Fòk nou respekte moun. Bay pèp la yon chans pou l viv, pou l wè li santi l ap viv. Hein? Chak moun ki vini Ayiti, nou retire l, nou bay koudeta, nou di pa kapab. Tandiske nou menm nou vini, se vòlè nou vin vòlè, se kidnapin nou vin fè, vin souse san pèp la. M ap mande nou, a kisa nou sanble? Èske nou sanble avèk moun? Mesye, m ap di nou yon bagay. Nan lòt peyi, se ri y ap ri nou wi. Paske yo wè nou pa ka gen yon antant. Yo konnen jou nou gen yon antant, Jou nou gen yon antant, nou libere pou tout peyi vin travay avè nou. Ou tande? Jou nou gen yon antant, nou libere pou tout peyi vin travay avè nou. Pran konsyans. Pran konsyans, n ap wè kòman n ap delivre. Pran konsyans, n ap wè kòman Bondye ap pral pase avèk mechan yo. E n ap wè kòman Bondye pral pase avè nou ak tout moun ki pa vle wè nou lakay yo. Ban m di nou byen. Ou wè gen yon pil jèn ou wè k pati kite an Ayiti, se pa aktivite ke yo pa ta jwenn pou yo fè non, se paske nou pa gen sekirite. Sekirite nou ta genyen yo, se yo menm k ap tiye nou, k ap vòlè nou. Papa m Ariel Henry silvouplè kite pouvwa a non. Ou pa wont? Epi, sa m rayi ankò a, se lè ou wè nèg yo, tande byen, se lè ou wè nèg yo ale nan lòt peyi, tande, lè yo rive nan lòt peyi, gade, e sa yo fè sa. Ou wè yo bese tèt yo devan blan, pou yo bese, pou yo salye blan. Men Ayisyen parèy yo, yo pa vle pran konsyans. Ala wont! Ala wont! Ban m ban nou yon egzanp. Ban m ede nou. Pou lakay nou bon, se lanmou pou nou gen yonn anvè lòt wi. Pou lakay nou bon, se len tande lòt wi. Pou lakay nou bon, se lòt lè lòt la di l ap mete zam nan nan men lòt la pou l di pou l al retire lavi frè l la. Se sa ki pa bon an wi, pou w gen kran pou w di non, sa pa ka fèt, li se san nou, li se desandan nou, nou pa ka tiye l. Olye pou nou tiye l, nou pral tiye lòt nasyon. Se pa Ayisyen parèy nou an pou nou tiye. Se sa ki desandan an wi, se sa ki lanmou an wi. Nou sipoze lè otorite yo, nèg a vès yo, mesye m ap pale avè nou. Ti Lapli m ap pale avè w. Izo m ap pale avè w. Bitelòm m ap pale avè w. Babekyou m ap pale avè w. Tout lòt chèf gang yo m ap pale avè nou. Tout lòt chèf bandi yo m ap pale avè nou. Lè nèg a vès yo ban nou zam, ban nou epe pou n fè fas kare avèk yon inosan, n ap di non mesye, sa pa ka fèt. Pran zam nan, fout li la nan kou l. Tande? Flanke l la nan kou l. W ap di non, li se desandan nou mesye. Mesye m ap di nou byen. Ou wè 100 000 pèso, 100 000 goud, kidnapin n ap fè a mesye, avèk yon san nou fè koule. Avèk yon san nou fè koule. Mesye, nou gen pou nou peye sa wi. Pito nou te kite malere a pase non, nou libere se san nou ye nou pap tiye l. Nou pa konn konbe benediksyon non, nou pa konn konbe moun ki te sou tèt nou yo te voye pou yo te fizye nou non, men Bondye kanpe li di non. Misye te fè yo te bay misye yon zam pou l te tire pwochen l, frè parèy li, sè parèy li. Mwen epanye l. Lanmò sa pa pou li. M ap di nou byen ankò mesye. Ou wè yon pakèt moun n ap di nou wè zam ki pa pèse moun nan, se pèseverans li wi ak Bondye wi. Se sa l konn fè. Men depi w konn ap fabrike zam, w ap tiye moun, ou pa gen pitye pou frè w, sè w. Depi w wè lajan, se pow pow pow. La e pa bon. Sèl sa m ka di nou, ouvri zye nou, ouvri zye nou, nou menm ki se Ayisyen. Kòm li gon bagay ladann tou. Gen yon pil dyaspora ou wè k pati la ki kite an Ayiti la, ou tande, ou tande y ap travay. Ou tande, ou tande y ap travay, y ap fè bon travay an Ayiti. E, ou tande y ap fè bon travay an Ayiti. Se paske yo, tande, yo wè kisa ki bon nan peyi blan wi. Hein? Ann pran de bishop nou yo k ap fè bon travay an Ayiti. An palan de Muscadin, hein? An palan de frè Luckson zòn pa fè moun. Hein? An palan de yon pil lòt mesye mwen k ap fè bon travay ankò mesye. NBS. Hein? On pakèt lòt mesye ankò k ap fè bon bagay. Èske se pa moun yo ye? Hein? Mackenson, l ap fè bon travay. Èske pa moun li ye? Èske se pa san li gen menm jan avè nou? Kounye a la, pou yon nèg moute pouvwa, kounye a se zam pou mete nan men lòt inosan yo. Paske mesye yo pa konn anyen, yo pa konn sa y ap fè a, yo pa konnen. Yo gon bagay, yo gon bagay depi yo fin pase w bagay la, se ale l ye, se al fè mal. Ou konprann? Depi nèg yo fin, yo tire bagay sa sou ou, yo dekontwole w, se mal pou al fè. Sèl sa m ap di w mesye, pran konsyans nou. Lè nou pran konsyans nou, n a gen yon peyi. Tande? Lè nou pran konsyans nou, n a gen yon peyi. Lè nou gen yon peyi, n a fè yon nasyon. Ou tande? Lè nou gen yon nasyon, n a fè bèl bagay pou moun vin gade lakay nou. Kote bèl istwa nou yo? Hein? Lè m ap gade nan istwa Dayiti, kote bèl istwa yo, istwa Dayiti yo, kote yo mesye? Nou pa respekte yo. Se sèl mal sèlman, sèlman pou nou ap apwouve sèlman. Hein? Se sèl fè jida sèlman an Ayiti. Hein? Pou nèg la pran pouvwa, lè li pran pouvwa, li di sa se pouvwa pa m li ye. Se papa avèk manman ki te mouri kite pou li. Non, mesye, sa pa ka fèt. Bagay sa pa fèt an fanmi. Men se pa bagay fanmi ye, se pa bagay fanmi byen papa, byen manman ye. Sa se bagay a nou tout ki desandan Ayiti, ki te soti an Afrik, ki vini Ayiti. Se pou l'une des raisons m ap toujou di, kite Afrik vin dirije nou, lè li fin mete bon konprann nan nou menm. Ou tande? L a retounen lakay li. Ou tande? Kite li vin dirije nou. Nou bouke, nou bouke. Lòt peyi yo k ap maltrete nou an, se pa yo menm ki te ka maltrete nou. Se sa nou fè n ap peye. Wi, se sa nou fè n ap peye. Se sa nou fè n ap peye. Mesye, pran konsyans. Lè nou pran konsyans, n a gen yon peyi, n a fè yon peyi. Ariel Henry, Michel Martelly, André Michel, Marjorie, tout lòt nèg k ap vòlè yo, di ayayay. Dimitri Herard kote w ye, w ap pa byen pase la wi. Hen. Don Kato, tout Nenel Cassy, tout nèg k ap vòlè yo nèt an distenkteman, mesaj sa se pou nou. Repanti, lè nou repanti, n a rebraze, n a fè yon peyi. Dakò? Lè sa, Bondye pral pale avè nou, li pral, mesye, san sal ki nan lavi nou an menm bezwen pou nou retire. Pach! Bondye beni nou.